Bonjou, bonswa, ou menm k ap swiv nou pou la premyè fwa, oubyen ou menm ki toujou swiv nou deja ou sou chèn YouTube nou, Dejus Lalane, se zanmi w, frè w, ki toujou avèk ou, ki pa toujou, ki pa lage ou, ki toujou ap chache kèk bagay nan lang pòtigè a pou ou menm. Nou di w, ou menm ki fenk branche, ou menm ki apèn dekouvri chèn YouTube sa, se Dejus Lalane, pa bliye e abòne e enskreve e kite kòmantè ou e aktive ti klòch notifikasyon an. Poukisa? Pou chak fwa nou lage yon videyo, pou se premye moun ki kapab wè videyo sa. Nou remèsye w ou menm ki deja la deja, ki t ap swiv nou e ki deja enskreve, ki deja abòne avèk chèn YouTube sa e ki toujou kite kòmantè ou pou di nou kòman ou resevwa travay la e kòman ou vle travay la dwe ye. Mèsi pou ou menm ki toujou fè sa. E ou menm e ki toujou asiste nou, ki poko kite vè kòmantè ou, pa bliye fè sa pou nou menm, pou nou kapab konnen kòman ou jwenn travay la, kòman ou akeyi li. Pou nou menm, nou di w mèsi. Bem-vindo ao nosso canal YouTube de Justiça Lalane. Você que tá seguindo pela primeira vez e nesse canal que estava procurando, buscando, e agora achou esse canal, e eu vou pedir para vocês inscrever nesse canal YouTube, porque você a primeira pessoa, quando eu deixar um vídeo aí, a primeira pessoa para ver disso. E o que você precisa fazer é inscrever e ativar a notificação, porque para ver todos os vídeos que eu deixo aqui. E não esquecer de deixar teu comentário, de deixar um like para se você gosta ou não esse vídeo que você acaba de assistir. E agora vamos fazer mais um vídeo hoje. Esse vídeo vai ser muito, muito interessante para vocês. E que tem uma conversação em português crioulo, em crioulo português. Você que está seguindo, estrangeiro, aonde que você está, não importa, mas é uma língua, você precisa saber, precisa aprender, precisa falar. E você que está no outro país que quer fazer conhecimento, tem um conhecimento nessa língua também. E esse canal é o importante, é o primeiro canal que você vai ver que tá ajudar vocês para aprender, para se desenvolver nesta língua português e crioulo. E eu peço para vocês mais uma vez de inscrever, deixa teu comentário e deixa um like. Então, vamos à sua frente, vamos ver o vídeo de hoje. É interessante, tá? E compartilha para mim depois que você assistir. E você vai ficar muito feliz nesta língua, para saber como fazer uma entrevista, como manter um diálogo, como manter uma conversação em crioulo ou em português. Ah, vai ser interessante. Vamos ver. Sem perder o tempo, vamos passar na conversação de hoje. Pa bliye, ou sou chèn YouTube nou, ou menm ki se premye moun, premye fwa ke ou jwenn kanal sa, e enskreve, e abòne, e kite kòmantè ou, e aktive ti klòch la pou kapab jwenn lòt yo. Pa bliye, e jodi a nou pral montre w kòman ou kapab kenbe yon dyalòg, kenbe yon konvèsasyon an pòtigè e an kreyòl, ou menm k ap swiv nou, se vrèman, vrèman, vrèman enteresan. Kòman ou kapab, nan yon entrevista tanben, e y ap toujou poze w kesyon sa yo, e sa kesyon sa yo ap vrèman itil ou, menm si w ap travay, menm si w p ap travay, e menm si se premyè fwa, menm si w te gen yon ide avanse nan pòtigè a, nan lang lan deja, li ap vrèman enteresan pou kapab fè yon koudèy sou videyo sa jodi a. Ou menm k ap swiv nou, mèsi, e ou menm ki te deja la, mèsi. Nou ann pati pou leson jodi a. Ki leson l ye? Se yon konvèsasyon, se yon dyalòg, se kèk ti kesyon de baz n ap poze w, n ap montre w kòman ou kapab tradui yo, kòman ou kapab poze yo, e lè yo poze w yo, sa sa vle di. Ou menm ki fenk ap aprann pòtigè, sa trè trè enpòtan pou ou. E pa bliye, pa neglije. Annou swiv konsèy yo, sa ap vrèman itil ou, ou menm ki fenk kòmanse nan pòtigè, e menm lè w te deja, konesans pa konn twò vye, konesans pa konn twò piti, ou pa janm twò gran pou aprann, ou pa janm fin konnen, ebyen poutèt sa mwen mande w, ou kapab swiv toujou videyo sa. Oke? Ann al pati, ki sa n ap pati, se yon dyalòg li ye, se yon konvèsasyon, se de baz, n ap pati pou nou monte pi wo. Oke? Bom dia, bonjour, boa tarde, bonsoir, boa noite, bonsoir. Sa se lè w rive nan, w ap salye yon moun, se sa ou bezwen, se premye de baz yo. Bom dia, bonjour, boa tarde, bonsoir, boa noite, bonsoir. Como você está? Estou bem. Kòman ou ye? Mwen byen. Kòman ou ye? Mwen byen. Estou mal. Estou ruim. Mwen pa byen. Mwen pa byen. Estou ruim ou estou mal. Bom dia. Como você está? Estou bem. Bonjou, kòman ou ye? Mwen byen. Qual é seu nome completo? Kijan non ou rele? Kijan ou rele? Qual é seu nome completo? Kijan ou rele? Qual é seu nome completo? Kijan ou rele? Qual é sua idade? Qual é sua idade? Ki laj ou genyen? Ou quantos anos que você tem? Konbyen tan, konbyen ane ke ou genyen? Ki laj ou? Quantos anos que você tem? Ou qual é sua idade? Se menm bagay, é a mesma coisa. Como vai tua família? Ou como está tua família? Kouman fanmi ou ye? Como vai tua família? Ou como está tua família? E kouman fanmi ou ye? Qual é sua profissão? Qual é sua profissão? Ki pwofesyon, ki metye w, kisa ou fè? O que você faz? Kisa ou fè? Qual é sua profissão? Ou o que você faz? E ki pwofesyon w, ki metye w, kisa ou fè? Eu tenho 30 anos. Mwen genyen 30 an. Eu tenho 30 anos. Ou eu tenho 20 anos. Mwen genyen 30 an oubyen mwen genyen 20 an. Minha profissão é professor. Pwofesyon m, sa m fè se anseye, pwofesè. Minha profissão é pedreiro, costureiro, comerciante ou dissolve. Ok? Se jis yon baz. Pa bliye, ou menm k ap swiv premyè fwa ou sou chèn YouTube nou, n ap mande w tanpri, kite yon like, kòmante, e aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout rès videyo yo. Mèsi anpil. Ann kontinye. Qual é nome da sua mãe? Qual é nome da sua mãe? Kijan manman w rele? Qual é nome de seu pai? Kijan papa ou rele? Minha mãe chama. Nome da minha mãe é. Non manman m se. Non manman m se. Non manman m se. Nome da minha mãe é. O nome do meu pai é. Se konsa ou kapab reponn. Ok? Qual é o dia e o mês que você nasceu? Qual é o dia e o mês que você nasceu? Lè w fè yon konvèsasyon, tout sa yo ladan. Ou bezwen konnen kòman yo di yo an pòtigè. O dia e o mês que eu nasci é. 9 de agosto 1980. Mwen fèt 9 out 1980. Ok? Onde você mora? Onde você mora? Eu moro em Brasil, Santa Catarina. Eu moro em Brasil, Santa Catarina. Desde quando que você mora em Santa Catarina? Desde quando que você mora em Santa Catarina? Ki kote w ap viv? Mwen ap viv Brezil, Santa Catarina. Depi kilè w ap viv Santa Catarina? Desde quando que você mora em Santa Catarina? Depi kilè w ap viv ou rete Santa Catarina? Eu moro desde 2014. Mwen rete la depi 2014. Eu moro desde 2014 ou 2018. Ok? Vamos lá. Ann aprann plis. Sa se yon konvèsasyon ke oubyen yon entrevista, y ap poze w kesyon ke w ap reponn sou lavi w, kote w rete, ki laj ou, kòman w ap viv. Você gosta de Santa Catarina? Ou você gosta do Brasil? Você gosta do Brasil? Ou renmen Brezil, oubyen ou renmen kote w ap viv la, Santa Catarina? Você gosta de Santa Catarina? Sim, eu gosto. Wi, mwen renmen l. Não, eu não gosto. Non, mwen pa renmen l. Quantas pessoas moram com você? Ki valè moun k ap viv ansanm avèk ou? Eu tenho quatro pessoas moram comigo. Mwen genyen kat moun k ap viv avèk mwen. Eu tenho quatro pessoas moram comigo. Mwen genyen kat moun k ap viv ansanm avèk mwen. Você está trabalhando? Não, estou desempregado. Não, estou desempregado. W ap travay kounye a? Non, mwen p ap travay. Oubyen wi, m ap travay. Sim, estou trabalhando. Você está trabalhando? Sim ou não, eu estou desempregado. Mwen p ap travay. Mwen pa gen travay. Konvèsasyon yo itil anpil, sa se kèlkeswa kote w ap fè, sa e kesyon de baz yo ye. Nan yon entrevista, nan yon kote w ap chache travay, sa yo se pwen enpòtan ke w bezwen konnen. Ti kesyon sa yo, ou menm ki fenk kòmanse nan pòtigè, sa yo vrèman, vrèman itil ou. E ou menm ki te pase estad la deja, ou kapab konte kòman yo enpòtan. Ok? Você é casado, solteiro, divorciado, viúvo? Ou marye, oubyen w ap viv pou kont ou, oubyen w pa gen mennaj, oubyen ou se mari w mouri, oubyen madanm ou mouri, oubyen w divòse. Sa yo se kesyon ke w bezwen konnen. Sim, estou casado. Ou não, não sou casado. Wi, mwen marye, oubyen non, m pa marye. Estou solteiro. Mwen pou kont mwen. Ok? E quantos filhos que você tem? Ki valè timoun, konbyen timoun ke w genyen? Eu não tenho. Mwen pa genyen. Oh, você fala muito bem o português. Oh, ou pale pòtigè a byen. Você fala muito bem o português. Oh, ou pale pòtigè a byen. Não, estou tentando falar. Non, m ap tante, m ap degaje, m ap gazouye pou m kapab pale. Estou tentando falar português. Não. Oh, você já falou português antes de vir aqui no Brasil? Antes de vir pra cá? Não. Eu não falo português antes de vir pra cá. Oh, ou te konn pale pòtigè anvan w te vin Brezil? Anvan w te vin isit la? Você já fala o português antes de vir pra cá, no Brasil? Não. Não. Eu não falo português antes de vir pra cá. Non, m pa pale pòtigè. M pa t konn anyen nan pòtigè anvan m te vin isit la. Oh, que bom, você aprende rápido. Oh, que bom, você aprende rápido. Oh, sa bon sa, ou aprann byen rapid. Então, como você aprendeu português? Kouman ou aprann pòtigè? Ah, eu tô aprendendo com vocês quando vocês falam e no Google Tradutor. M ap aprann ansanm avèk nou lè nou ap pale, oubyen m aprann tou nan Google Traducteur. Se la ke mwen fè rechèch. Oh, que bom! Aqui você é para saber como manter um diálogo, uma conversação em português crioulo. Se konnen kòman ke ou kapab pale, kenbe yon konvèsasyon, yon dyalòg avèk yon moun k ap poze w kèk kesyon. Avèk kesyon sa yo, w ap kapab rive degaje w trè byen nan lang kreyòl la oubyen nan lang pòtigè a. E ou menm k ap chache, pa bliye e kite kòmantè nou, pa di yo twò piti, sa yo se kesyon de baz. L ap itil ou menm tou ki nan travay deja, e l ap itil ou menm tou ki fenk vini Brezil oubyen ki fenk ap aprann yon lang. Essa conversação, esse diálogo vai ser muito útil para vocês que tá aprendendo o crioulo agora e que quer aprender o crioulo e que não vai se dizer é muito baixo, é muitas frases, é muito comum, mas é bom para você começar no base, no primeiro, para chegar no fim. É muito importante para vocês aprender junto com nós. Se vrèman enpòtan ou menm k ap swiv nou pou aprann. E pa di ou pa gen tan, e ou dwe kite yon 5 minit, yon 10 minit, 15 minit chak jou. Vizite kanal nou an e pataje enfòmasyon yo pou nou menm, pou lòt moun kapab rive jwenn yo. Ti dyalòg sa vrèman, vrèman enteresan pou ou menm k ap swiv nou e ou menm ki fan nou, ou menm ki toujou enterese. Nou ta site kèk non moun, men anpil, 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 anpil non moun. Anpil fanatik nou gen, anpil moun k ap swiv nou chak jou, k ap kite kòmantè pou nou menm e ki renmen travay nou an, ki felisite nou. Toujou fè sa, toujou, toujou ankouraje n, toujou aprann, toujou aprann. E nou bezwen avanse, e nou bezwen ou menm tou avanse ansanm avèk nou. Nan dyalòg jodi a, m bezwen wè konbyen moun k ap swiv nou, konbyen moun ki felisite nou pou ti travay sa. Ok, pa bliye, nou ap kite w la. Kisa n t ap aprann jodi a, se yon konvèsasyon e pòtigè e ki ap ede w avanse menm lè w ta pral fè yon entrevista, se menm kesyon sa y ap poze w. Ou menm ki pase nan entrevista pou wè, e se menm kesyon sa yo y ap poze w oubyen y ap di w pale de ou menm. Lè yo di w pale de ou menm nan entrevista, w ap bay non ou, w ap bay kote w rete, w ap bay kisa w te konn fè, w ap eseye degaje w bay esansyèl yo. Ebyen, pou w bay esansyèl yo, fò w aprann, fò w aprann ti pòtigè w, fò ti pòtigè w sou pwent lang ou, menm lè w pa konn anpil bagay, menm lè w pa konn anpil bagay, men ti kesyon de baz sa yo, fò w konnen yo, paske lè w pral fè yon entrevista, lè w ap pale avèk yon moun nan kòmansman, yo pa pral pran yon gwo bagay. Men se ti bagay de baz yo. Lè w neglije ti bagay de baz yo, ebyen ou gen pou w tonbe byen fò. Ok? Swiv nou, kouti nou, kòmante nou, e abòne. E pataje l pou nou menm, pou lòt moun ki fenk ap tonbe. Chak moun gen yon zanmi, e chak moun ki fenk antre, ki kapab gen yon moun ki fenk antre o Brezil, oubyen ki kapab gen yon moun ki nan lòt peyi, ki bezwen fè konesans avèk lang lan, ebyen chak fwa ou pataje li, chak fwa ou fè travay sa, ebyen ou ede yon kamarad ou, ou ede yon zanmi w san w pa konnen. Ok? Mèsi. Tchau, tchau. Até mais. Obrigado. Tchau, tchau. E agradeço vocês que vai assistir, que vai ler, que vai compartilhar, que vai inscrever no meu canal YouTube. Obrigado. Até mais. Gosto de você. Muito prazer pra mim. E amo vocês. Ok? Tchau, tchau.